Kiyès ki sou ou la? Lage m mwen di wi. Ey, ou pa menm bouch ou la ou menm. Ey yo men, m di w lage m wi baz. Lago, ou kote w prale? Oh. Pou nèg la ye? Ko, ou ye. Menm mwen te la ou menm. E ou menm ou menm. Oh, enben. Sa te di m pa t gentan pale w deja? Enben l pa t konnen non, Dodo. Pran le papa. Sa m te di w. La pa menm mwen. Sa m te di w. Lè fini misye ko. Sa pa t la. Oh, oh. Pran le papa. Enben, sa w fè a. Oh, gad on kou m pran. Mesye, m sezi. Bon, ou konnen, depi lè m wè w parèt nan fèt la, ou vrèman atire m. Epi fason w te ye a, fason w te abiye, fason w te anndan. M te vrèman, anfen, m te vrèman, depi m wè w parèt la, lespri m sou. Bon, mwen menm m prè pou m fè tout bagay pou ou. M prè. Kòm se mwen se ki te vin jwenn nou pou nou t ap pale. Se mwen m te vin jwenn avè w ki t ap pale. Pa lòt nonm avè w non. Kisa w panse bebe? Cheri, m pa gen okenn pwoblèm avè w non. Kòm mwen menm se kretyen m ye, gen de bagay m pa vle tranpe men m ladan l. Ki bagay kretyen misye ap pale m la? Fò m di w li, ou pa t janm konn se yon moun Ki kaka sa w ap di m la? Oh, enben, w ap bat mwen. Ou p ap kouche m? Ou p ap bo m? Ki kaka misye ap vin di m la? Aprè maryaj? Wi, aprè maryaj, cheri. Ki eta misye? Ah! Ou genlè pa konn li labib. Ki eta la sa? Kounye a, anba kiyès m te vin tonbe la? Wi. Antre. Bonswa. Kijan w ye? Ou mèt chita. Ok. Fòk nou fè yon sakrifis. Fòk nou tounen ansanm. Paske m wè w te jwenn moun nan. Wi m jwenn li. Men, bagay yo pa mache jan. Bonswa sista. Kijan w ye bebe? M anfòm e ou menm? M byen wi. Oh pitit, m gon zen pou ou wi. Banm zen an non pitit. Ou sonje lè fèt mwen an pa vre? Lè m te wè yon ti granmoun. Men, pou m di w, m ap rive sou ti granmoun nan, men e pa bezwen m te sou ti granmoun nan pou sa non, m ap kale tèt li. M ap travay oh. Pou zazaka m ap travay avè w tande. Travay m ap travay oh. Pou zazaka m ap travay avè w tande. Pou do ti do nan men vye makout la sou do m ap sèkle. Nèg ou t ap rele m la, m wè nimewo a echape m. Dènye nèg t ap rele m, m pral nan tawonn nan la, m pral fè yon vire nan katye a pou m ka jwenn li. Petèt m ka jwenn avè l nan wout la la. Ban m leve, pa m vye doulè a. Aay! Byen tire wi. Bon, jènjan, m mete kò m deyò wi. Jènjan resan, m ka jwenn ti grenn zezo a nan wout la. M te di w yo deja. Kounye a m ap voye w ale. Fè tout sa m te di w fè yo wi. Tande sa m di w? Fè tout sa m te di w fè yo. Tout bagay ap nòmal? Tout bagay ap nòmal pou sa k te fèt deja, pou l pa refèt ankò. Ou tande sa m di w la? Mèsi anpil. Dakò. Depi pati nan map la. Bonswa medam. Ey, m pa lwen mesye. Ou menm? Mwen. Mwen ou la medam. Wi ou menm. Mwen. Ou pa gen de moun e sèl ou menm. Oh bon, pa gen pwoblèm non. Ja rive. Oh men mwen. Kijan w ye? Bon, m trè byen gras a Dye. Bon, depi ou wè m, ou wè m bwòdè, ou wè m byen gras a Dye. Ah, E ou m ta mande kouman w ye? M anfòm, ki bò w rete nan zòn nan la? Bon, e pase m ap pase nan zòn nan, m manje isi, m al bwè dlo lòt bò. Ok. Ou konprann, m vwayaje. Sa w fè menm? Bon, m gen magazen, m gen machin, m gen kay. Oh. Ou konnen bon yo rele m boujwa. Oh, men on moun ou gen, on moun a kòb ou ye la, pa vre? Depi w wè m la, ou tou wè moun ki gen kòb. Wè wè. Vire, m tounen kòb. Ou pa gen madanm? Madanm? Non, madanm, kòb mwen ki madanm mwen, kòb. E vre? Wi, kòb ki madanm. Sa w fè menm pou gen lajan menm si sa bay? Kòb ki madanm mwen. Lè m di w kòb ki madanm mwen, a di kòb. Lè m gen kòb, m ap gen fanm, men kòb ki madanm mwen. Ti bon moman sa. Men kisa w gen menm, kisa m ta vle di w? Men mwen madmwazèl, m wè w pa pale. M ta renmen konn kisa w gen. M pa gen anyen non, jis sa n ap di a pa enterese m. Oh, sa dwe pa enterese w la. Bon, ok, pa gen pwoblèm, ok, eskize, excusez-moi, excusez-vous. Oui, allez-y, mademoiselle. Sa pa yon pwoblèm si m nimewo telefòn ou? Bon, li pa yon pwoblèm non. Brunel. Ban m non. Nimewo m nan 47 59 08 79. Ok. Ok. Dakò. Orevwa. Sista. Bon, antouka, m pa konn se yo non. Sa k fè sa? Paske ou pa konn kiyès li bay pou l gen tout bagay sa yo. M pa bezwen konnen. Depi e la, e dayè lajan m bezwen. Pa tande li gen machin, li vwayaje lè l vle, li gen anpil lajan wi. Mwen eseye l manje w. Manje m? Ki de pawòl sa? Manje m wi, sa pap janm rive. Ey, lè w wè yo konsa yo pa senp non. Ou pa wè jan l ye? Sa m pa vle vye moun. E lajan m bezwen wi. M pa menm bezwen vye granmoun sa menm. Ok? Antouka, m pa konseye w non sista. E vre? Wi. E m ap fè l wi cheri. M ale wi. Enben ok sista, bye. Mambo Daddy, donne-moi la vérité. Si son lòt fanm deyò ki pran nèg la nan menm, w ap fè m wè sa. Paske m konnen espri yo fò, yo tout kote. Si se youn nan medam nan baz yo ki pran l, fè m konnen mwen menm sa m ap fè a pou m fè l. Paske m p ap pèdi nèg la. Ou pa ka fin ban m yon nèg pou m pèdi l konsa. Nan lari a wi. Nan lari. Ale, tande, kiyès sa? Manti. Manti. Sa e pa yo li? Ou tande? M p ap pale avè w. M pa konprann manzè menm k ap di m fèmen djòl mwen. Fèmen djòl mwen kisa? Nèg mwen nan men w w ap trete m manzè. Nèg ou nan men m ki nèg ki nan men w lan? W ap trete m manzè. Ou te konnen l? Si m te konnen l. Kòm yon bouzen eklere. Talè ban m di w. Ou te konnen l? Piti. Ban m di w. Kiyès ou ye pou ta gen yon nèg pou kont ou? Gade m, gade nèg la pou mwen. W ap pran l? Wi. W ap pran l? Wi, m ap pran l. E sa k fè w wè lè n ap mouri mal, yo pa di podyab pou nou an wi? Pandan n ap mache kawon, pandan n ap mache kawon, mwen èt prezante w yon nèg ou pran l. Pale tenten. Lage m. Sa m ap lage a? Lage m. Oh oh. Gade manzè k ap vin pran pòz lage. Lage m. Lage m. Gade mache. Wè. Desann tou. Fanm kò. Lage m. Lage m. Lage w. Ap lage w. Deyò la, m pa wè si m ka jwenn ti kamera deyò la. Oh! Waw! Gad yon bogòs mesye, waw! Gad sa m ta fè la? Gad, gade, gade bouch, gad ti po bouch li, gad. Te m al gade pou mwen. Gad koko nan bouda l, letènèl. Alo? Se Nayouz. Wi, wi, se mwen. Kòman w ye? Ok, ban m di w non. Mwen tou pre, mwen tou pre paradi a, ou ka pase wè m? Ok, dakò, m ap tann ou. Dakò. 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 Sa pou l fè m la? Nou wè e ba e menm ba e preche l pral pale la ankò wi menn. Byen, byen ke menn m ta renmen retounen nan chemen an men, men èske m prè vre? Èske. Èske m prè vre? Se sa k grand kesyon an wi. Men kòm li di m vini. M prale. Bonswa mesye. Mesye o. Lè moun fin pran peyi a nèt mesye. Oh! Sa sa ye la? Hey! Tout grimas sa m fè la, m panse, m panse, oh! Non, franchman, m sezi. E pa koko ki te nan bouda l. Fale pòz m ba l la, pòz tout pòz epi di m konsa moun fou. Ok, nan, e pa fòt ou non. E pa fòt ou. A bon moun ou jwenn, epi malandren an trete moun fou ankò wi mesye. Ap mache kong nan. A mwen kwè sa m ta di. Oh! Jezi! Nan kote mwen ke fè lwa, fè lwa m nan montre m Jezi. Oh! N ap kontre kanmenm. N ap kontre. M pa bon sou ou la. M fin fè tout pòz sa yo la, m panse m ap pran nimewo malandren nan wi. M ap mache lòt bò a. Bonswa Sandy. Kòman w ye? M anfòm ak Jezi, e ou menm? Ok, ok. Bon, m byen, m byen wi. M te priye pou ou. Ok, ok, bon, m kontan wi. E sa e sa k fè kòmsi m santi gon ti chanjman tou piti fèt lakay mwen. M livre kè m ba yon moun epi li brize l. Rapidman l brize l. Odimwens aprè de twazan, katran. Li brize l, tout bagay fini. M pwomèt ou, ou fè yon bon chwa. Bon chwa. Sensèman, kè m bat pou ou. Sensèman, kè m bat pou ou. Ou wè, ou wè kòmsi mwen te anndan legliz mwen sot, mwen sòti, e pou m ta, kòmsi m ta di w, e renmen ansanm avè w dirèkteman, fòk Fòk Bondye ta pale ansanm avè m. Malgre mwen te anndan legliz mwen sòti. Wè pou rezon sa, pou rezon sa, mwen ap antre anndan legliz toujou. Sa vle di m ap m ap retounen anndan legliz, mwen ap vin mande Bondye èske se vre, èske se menm pa m nan. L ap reponn ou. E e mwen kwè l ap li ap li ap reponn mwen. Se pa premye eksperyans mwen avè l. Ok. Dakò. M panse, m panse ke nou pale ase. Wi. M pral ale, m prale kote manman m nan, li te gen bagay pou mwen, pou m al, pou m al dèyè nan men l, pou m al fè pou li. Ok? Enben ok Sandy. Ok, mwen kontan. Mwen menm tou. Dakò, pase bòn fèt jounen.